mete w, m pa di w al taye Blaze One. Ou menm ki te fè bouzen w al taye Blaze One. Ebyen so kounya yo ka banm kòb lan? Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w gade ti videyo sa, si se nan maten, bonjou an pou ou, si se nan aswè, bonswa pou ou, se zanmi w Fafane, jodi a mwen tounen back avèk yon new video pou ou. Avan m kòmanse videyo a, m ap di mèsi a chak moun ki abòne a chanèl lan, ansyen abòne nou yo n ap di w mèsi paske w rete fidèl avèk nou, nouvo abòne nou tou, m ap di w mèsi epi welcome sou chanèl lan. Videyo jodi an se yon videyo nou pral vrèman renmen ok. Nou sonje dènye videyo m te fè a, m te rele yon bann moun, m t ap prank yo, m te di m bizi, m ap rele talè. But kounya timoun, mwen pral rele yon bann atis, sa se vrèman atis ayisyen yo m pral rele. So m pap pran tan, premye moun m pral rele a timoun, m pral rele Doggy. Ta vle pran yo aleke. Mwen gen sèl mwen yon ti kout pop. Mwen fè yon jou nap flannen. Sèlman nan pòch mwen ti kout pop. Ta vle bay sak pa genyen. Mwen pa gen plis ke ti kout pop. Pou pwoblèm konnen m genyen. Pa ka rezoud a ti kout pop. Mwen oblije leve bonè, men fòk mwen al brase. Manman m ban m yon ti dej. Tout moun la nou konnen Doggy, Rockfam, bla bla bla. So, an nou kòmanse pou nou wè, m pral chache yon pawòl pou m ba li, depi l pran apèl la m ap jwenn yon pawòl pou m ba li, aprè sa m ap di l mwen bizi, m ap rele w talè, ok? Hello? Alo? Bonswa Doc G. Wi, bonswa. Kòman w ye la? Wi, sa va byen, e toi? Mwen byen, mwen se Farah. Ou te ale nan show Flav lan, so mwen te vrèman enterese de ou, so mwen te vrèman timid pou m rele w, depi lòt jou pou m rele w, mwen te vrèman timid. Mwen espere ke ou pa fè m wont. Non, m pa fè w wont. Ou di ou te timid, se sa k fè w pa t rele nan show a? Ya, m pa t rele nan show a, men mwen t ap try pou m rele w. Depi avè, chak fwa m pran telefòn nan pou m rele w, m mete l la, m pa vle pou fè m malonèt. Mwen vrèman enterese avè w. Non, pa konsa, pa fè w malonèt konsa. Bon, si m te asèpte fè piblik, se paske m asèpte nenpòt moun rele mwen, pa ladan. Ok. Kilè w panse nou ka rankontre? E ki kote w ap viv? M ap viv Florida. Men ok, m ap save nimewo an, m ap rele w demen epi n ap pale. Doc G, m bizi, m ap rele w talè. Yeah, ok. Bye. Timoun bon wi. M pral gon Doc G nan lavi m. So timoun, next artist nou pral rele se. Role model ain't try to be one. Somebody call Kelly Fresh, got another one. Sounds like Vague got the whole club going crazy. Red and blue Zoe flag bringing Haiti with me. I'm a man number dog. This one for my haters. Man number dog. Birdman, all cash money. Sounds like Hello? Yeah, who's this? Haitian Fresh. What's up, ki moun sa? Se Sarah. Wow, what's up? Sa, e mwen menm ou te fè pale avèk Blaze One nan. Depi lè Blaze One fin kouche m nan, l pa janm ban m kòb mwen. Depi lè l fin kisa? Depi lè l kouche m nan, l pa janm vle ban m kòb mwen. Depi lè l kouche w? Wi. Kilè Blaze One? Blaze One e pa zanmi m li ye, poukisa w ap pale m de Blaze One? Paske ou te mete m nan kontak avè l. E mwen te kisa? E ou k te mete m an kontak avè l. M pa mete w, m pa di w al taye Blaze One. Ou menm ki te fè bouzen w al taye. Ebyen so kounya yo ka ban m kòb lan. Men manzè w ap pale kaka wi gèt manman. Ou pa ka lage l konsa, jan w ap lage l la pa bon. So timoun kounya mwen pral rele pastè Blaze. Pastè William kanaval 2009 tomat an plèn pòm. Kanpe w malerèz, stope w malerèz, pa bezwen malerèz pou zanmi. M ap chèche yon pawòl pou m di pastè a. Sone. Alo. Bonswa pastè Blaze. Kòman w ye? Bon, n ap goumen wi. Se kiyès? Se Sandra. Mwen te rankontre avè w bò Radyo Karayib la. So, Ou pa viv isi kounya? Plètil? Ou pa viv isi kounya? Non, m pa isi. Ok. Ya, mwen te anvi di w konsa ke mwen vrèman enterese avè w, but m pa konnen si w gen yon moun nan vi w. Ok, n a pale talè. Non, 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 non. Sa gen. Non, n a pale talè. Ou okipe? Oh, But mwen vrèman anvi pale avè w. Ok, m ap pale avè w. Mwen anvi pale avè w kounya. Wi, m ap pale avè w, e fanatik ou ye, m ap pale avè w, ban m gentan pale avè w, ban m gentan. M pa vrèman gade mizik ayisyen konpa yo. M konnen, m konnen, m konnen gen anpil moun ki pa renmen mizik ayisyen, gen moun yo pa renmen gade bagay ayisyen. N ap gentan pale. Kyèt manman w! Oh, ban m di w yon pawòl. Èske si m al Ayiti nan mwa janvye a, m ap ka wè w? Bon, sa depan. N ap gentan pale. Ban m di w, èske si m fè yon malèt rad pou ou, w ap pran l? N ap gentan pale de sa. Ebyen, ok. Waw gade li pa joure m janm konn pase bèze radi m teste m teste m pèsiste m pèsiste pou l joure l pa joure non ti Oh my God m vrèman sezi wi paske mwen pase bèze pa joure m oh mwen m panse manman m pase bèze pral detere manman m Santi bon oh m vrèman felisite l li pa joure so Next moun nou pral rele an se. Nan ou mwen jwenn feeling Lanmou. Ok telefòn King France ap sone la timoun. Alo King France. Hello. Ou wè sa w fè a wap peye l tande. Kisa? Kisa ou ap fè kòmsi w pa konn kisa. Ou gen fanmi tou ok ou pran ti sèm nan ou ansent li kounya chak fwa l rele w se telefòn se paske w pa konn nimewo a ki fè w pran apèl la si w te konnen e li menm ki tap rele w pa tap pran apèl la map rele ou wè sa w fè an franchman wap peye l. Yes, kiyès? Kiyès wap mande m kiyès kiyès konnen w pa konn vwa m? A ki kè ok King France a ki kè w fè sa hein? M pap tande w, m pap tande w, pale byen paske m pa konn kisa w di a. Mwen di w konsa, sè m nan w pran w ansent lan, l ap pede rele w pa janm pran telefòn nan, e pa. Kiyès sa, kiyès sè w sa? Sandra! Sandra m ap pale w. Ou pral, egzakteman m konnen w pral di ki Sandra, kounye a, kounye a w pap konnen l. Nou pa mande w pou w okipe pitit, nou pa mande w pou w bay dis, pou w bay dat, sèlman nou bezwen papa pitit lan, pou papa pitit lan prezan nan lavi l. M pa konn kisa w di a menm, m pa konn kisa w pale, si m te konnen m tap konnen. Voye foto Sandra pou mwen petèt m ka avèl. Ou san wè Sandra, Sandra pa janm bay moun fo non ok Sandra on moun ou fè tout tout tan sa avèl ou kouchel tout tan ou bezwen use li malgre ou gen madanm tout tan li la pou ou. Sandra King France pa fèm sa. Ebyen ok King France map voye foto a pou ou tande. Voye foto a petèt ma rele Sandra na va. Men eske w pwomèt mwen wap okipe pitit la? Paske li ansent, lap pede kriye tout jounen, bagay lan pa fèl byen, nou jis bezwen pou papa pitit lan prezan nan lavi pitit lan. M pa konnen, petèt m ka ansent Sandra pa le sentespri, m pa konnen. Kòman pa le, kounya wap pasel nan tenten? M pap pase l. E nan tenten wap pasel? Epa m di w voye foto Sandra, voye nimewo Sandra m menm m pa konnen petèt si m ansent li pa okipe pitit la. Epi tou ou konnen mari mouri? Yes. Mari mouri wi. Ki mari sa? Marinad la. Yeah, epi nap fè yon sòs avèl epi nap mete l nan bagay epi nou kraze l. Ebyen ok, mwen bizi, ma rele w talè. Ah ben ok. Oh my God, gad kijan l vrèman saj. Oh my God, tout teste m teste l pou joure l pa. M pa ka jwenn moun k ap joure m bezwen. Se Nation Fresh wi ki joure m la so far. So m ap di mèsi a chak moun ki t ap gade ti videyo sa. Pa bliye kontinye abone a chanèl lan, like ti videyo a, klike sou ti klòch lan pou chak videyo mwen lage pou yo vin jwenn nou dirèkteman. Se te zanmi w Farah Fans, n ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. Bye!